Vrèman? Mwen menm tou wi, m renmen w bebe. Non, m konnen w renmen m sa, ou pwouve m sa anpil. Ah, ok. An pasan cheri, jodi a sa pa m manje? Bon, pou m vle di w cheri, m poko wè kòb la vre non. M poko wè goud la non, se swa ke nou ta fè yon ti maymonnen a legim, yon ti sòs pwason oubyen n achte yon ti bout pen anba nou kwit pou n te ka manje sa w vle. Ebyen ok cheri. Yèswa nou gade yon bèl fim, mwen a madanm mwen. Wi. Wi. Oh, bon bagay. On fim movie, on fim movie. Bagay sa tèlman bèl, li tèlman bèl cheri. Ou pa gad fim sa yo a madanm ou yo. Ditou. Wè. Lòt semèn nan bagay yo pral vire. Wi. Kounye a e madanm mwen ki pral madanm mwen. Oh. E mennaj mwen l ap ye. Mami, jodi a e fèt anivèsè nou? Non, jodi a e fèt happy birthday nou. Oh, e ou menm, bon bagay. Ki fèt, ey, ou sanble w ap fete jodi a, wi. Oh, piti. Hein? L ap fete fèt fèt li. W pa bezwen di m. M wè w chagren genlè. Oh, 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 sa k gen la, sa k gen la? Hey, Tina. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Sa k gen la, sa k gen la? Ah, m gon news pou nou la, bagay rèd. Woy, nou pa tande prezidan fèk siyen yon dekrè la, mezanmi. Oh, gade poze nou. Premye a, yo di konsa, kouzen ka marye a kouzin. Sa w gen la, Jay? On kouzin mwen te di l renmen m baz. Bon, nou poko konn anyen menm, men dezyèm nan. Dezyèm nan yo di konsa, depi yon timoun gen apati de 15 an, ou ka renmen. Sa w gen la, Melo? Sa m gen la? W ap gade m non, pa fout moun 14 an, ou fout ko gen 15 an. Bon, nou poko konnen, men dènye bonm nan. Men ni, men twazyèm nan, men bonm nan. Gason ka marye ak gason. Fi ka marye ak. Oh, men koze. Cheri, ata paske m gen 14 an, ou te ka pouse m konsa? Ou pa fout on nèg sa yo nan masisi yo pou lage. Cheri, men bon, cheri, men paske m gen 14 an, ou sipoze plis renmen m, cheri. Ou pa t fout ka kwè ki gentan gen 15 an, ou pa t ka gentan gen 15 an. Men cheri, se pa mwen menm non. Kouzin mwen, tande, men Oh, ou menm menm se kouzin, cheri, pou kò kite m. Cheri, sa yo abominasyon yo ye wi. Oh, cheri. Bon, se ba yo la chèche mwen. Ba non pa. E ou menm, sa w fè m la? Ou mete m kanpe anlè a, m panse ba yo pou al achte m fè manje. Ou menm, ou menm e bagay sa m rayi nan ou a, ou kite yon fanm ak ti bon nan kòlèt. Ou se toujou ap fè bagay sa. Wè, e sa fè, ou wè menm si w mouri m p ap fout al nan antèman. Sa m fè pou sa, lè m mouri m pa al nan antèman m nan, m ap mouri pou sa. Ou toujou fè sa. Look at the top of his head.